Pandan dèzane, se mwen ki te gen, ale, mwen te gen plis kliyantèl. Epi pa gen lòt biznis tou, gen lòt ti bagay, men se mwen ki te gen yon bon biznis nan zòn nan. Te gen yon ti kay anfas mwen, yon ti kay twa pyès. Yo te mete alavant. Men mwen twò piti, m di, a, sa m pral fè avèk ti kal bagay sa a? M pa t janm enterese achte, li te ret la. Aprè 4, 5 mwa yo ma ka vann ladan, gon jèn gason ki soti yon kote, epi m wè li vini, li achte l. Lè misye fin achte, li repare devan an, li fè ti aranjman, epi aprè li fin fè ti aranjman yo, epi m wè li make boutik. M di, o. Anfas mwen an la. Boutik. O, o, apre yon mwa, se gade m gade m wè misye ap pase a diri, pwa, lwil, farin, ji, tout bagay nèt. Li ankese anndan. Epi ouvè boutik li, li kòmanse vann. M pa gen pwoblèm jiskaprezan. M ap kontwole misye. Se gade m gade, m wè depi se moun ki te konn achte nan men m, tout al jwenn misye. Ah, m vin pa ka konprann fenomèn sa a. M pa ka la pandan dèzane, moun yo ap achte kredi m vann yo, ni lè yo gen lajan m vann, ni lè yo pa gen lajan m vann yo. Apèn misye vini, pou tout moun ap pase voye tèt lòt bò, pa menm gade kote m ye a, y al jwenn misye. Kounye a m kòmanse ap mennen envestigasyon pou m konnen sa k ap pase a. Sa w konnen k ap pase? Ki politik ou konn misye fè? Tout sa m vann 100 goud. Ah, genlè w pa konprann sa m ap di a non. Tout sa m vann 100 goud, li menm li vann li 75, li retire 25. Sa vin fè moun yo gade ti monnen li retire a. L ap pi bon, li ka pran 2 grenn magi anplis. Y al jwenn misye. M di pa gen pwoblèm. Moun yo pa antò non. Moun yo pa antò. Kounye a m di mwa misye, nou de zòm pèdi. Nou de zòm pèdi. Legliz m pa bon sa k pase. Menm kote a, m fè reyinyon avèk plizyè gwoup m te genyen. Yo di w pa gen lòt rezilta pou bay. Retire misye nan zòn nan pou w kapab kenbe kliyantèl ou. Paske nan eta m wè misye desann pwodui sa yo la, moun p ap janm vin achte nan men w ankò. Menm kola m vann 15 goud, misye vann li 10 goud. Epi m pran yon desizyon. Se yon rezo nou ye. M rele yonn nan rezo yo, yonn nan nèg ki fè pati rezo a. M di misye degize an pent. Tankou se yon nèg ki konn pentire. M fè l mete de gan nan men l. M fè l mete yon pantalon, nou mak, nou sal pantalon ak penti. Nou sal mayo misye ak penti. Epi rapidman, byen bonè, m ba misye 500 goud. M di veye kò misye ouvè. Premye moun ki pou achte nan biznis lan se ou. Paske m gon leson m pral trase la. Epi vrèman nou fè teknik lan konsa. Kò l ap jou vre, misye parèt, gan l nan men l, penti l sou li, epi l parèt rapidman anfas misye, li di vin achte. Apèn misye ap foure kle pou l ouvè pòt biznis lan. Epi mwen m kanpe anfas misye a nan biznis pa m nan, m ap gade misye k ap vann. Lè li fin vann patnè m nan, li pa konn se moun pa m non m voye. Paske misye gen de gan nan men l, penso l nan men l. Sa k fè m fè misye abiye konsa, se pou l pa konprann ke se kòb yo vin pran nan men l avèk gan an. Men yn fwa ke wè se pentire nèg la pral pentire, sa p ap monte nan lespri l. Paske m di misye bat pou lajan sa pa touche vyann men w. Li ba misye monnen, li vann misye. Misye vire l ale, men nou te gen yon pwen de rankont. N al rankontre. Lè n rankontre, m di misye ban m kòb monnen l ba ou a. Lè misye rale monnen an, lè m gade gen yon 100 goud ladan l. M pran 100 goud la, m di misye ni monnen an, avè sa w achte yo mèt pran yo, sèlman se kòb sa m te bezwen. Mwen m met gan m nan men m tou, m pran 100 goud la m ale avè l. Dènye rezilta m gen, m di m pral moutre misye vil sa a gen mèt, moun pa fè sa w vle ladan l. M rele yonn nan nèg pa m yo ankò, m di ay nan yon forè, chèche kote gon gwo koulèv lan dòmi, pote l ban mwen. Nèg yo ale vre, yo kenbe yon koulèv lan dòmi, yo pote ban mwen. Lè yo vin ak koulèv lan dòmi an, rapidman m fè ay nan mache a, y achte yon chodyè 3 pye. Yon chodyè 3 pye. M fè achte piman bouk, piman zwazo, pwav, jiwòf. M fè yo pran on grat pwa grate. M fè yo pran poud banbou pouri. M fè yo pran dan mò. M fè yo pran cheve mò. M fè yo pran tè mache. M fè yo pran tè simetyè. M fè yo pran tè savann. M fè yo pran tout kote ou konnen ou ka jwenn tè nan Kafou 3, nan Kafou 4, nan Kafou 7. M fè yo pran tout pote ban mwen. Lè yo fin pote, yo vini. Epi rapidman, gon dyab ki rele Trayile. Dyab sa a, se yon dyab yo poste kòm yon sen nan legliz katolik. Se yon ti granmoun ki sou de beki, ki gon kòk ki kanpe sou do l, ki gon salòpèt, yon branch pase nan do sa, lòt branch lan pandye konsa. Dyab sa rele Trayile. Men anndan legliz katolik, yo bay yon non sen, yo fè moun sèvi l kòm sen. E se dyab sa k kokobe moun, se li ki fè moun pòv, se li menm ki asosye avè yon dyab yo rele kouzen Zaka. Se dyab sa ki fè moun mande charite. Gen youn yo rele Zaka Klip. Zaka Klip la, non sèlman li fè moun nan mande charite, li fè moun nan pòv, li fè moun nan di betiz tou. Men, Zaka Klip la, li asosye avè yon dyab yo rele Gede. Gede a, ou pa konn wè yon seri de ti granmoun ki pòv. Yo mande charite, epi tout jounen y ap di betiz. Se espri sa yo. Lè m fin pran tout bagay sa yo, m ale m pran kòb k sot nan men misye a. M ale m pran koulèv la, m pran yon bout bwa pen gra, m kòmanse bat koulèv la nan tèt. E m fè l revòlte. Depi li revòlte, li kanpe, m vin wè senti l, m kenbe senti a. Dwat, m kenbe l nan senti a. Epi m pran kòb 100 goud la. M fè l fè yon sentiwon sou koulèv la, m foure egwi, pèse kò koulèv la, nenpòt yon douzèn egwi edmi. Lè m fin pèse l nèt, kounye a m fè egwi yo kenbe kòb la nan senti koulèv la. Koulèv la ap rele san rete, m mare yon kòd nan tèt li, m mare yon kòd nan ke l, epi m mare l yon bra bò isi, yon bra bò isi, epi m aliyen chodyè 3 pye a, m pile piman bouk, piman zwazo, tout sa m sot di w la yo, epi m mete pwa grate, epi orezon k rele trayilè a, dyab mechan sa ki bloke moun, ki kase senti moun, ki fè moun pòv, tout bagay. M brile orezon an, m melanje l avèk tout engredyan yo. Gon bagay yo rele chodyè bouyi san dife, ki moun yo konnen sa ki rele kabi. M itilize yon liv kabi. Epi m fin aliyen tout bagay yo nèt nan chodyè a, epi m pran senti a ki gen 100 goud la ladan an, m depoze l nan mitan chodyè a, epi m kòmanse vide kleren, m ap vide kabi, anpi dife pran. Pandan chodyè a pran dife san m pa benyen pase alimèt. Pouw! Chodyè a limen. Pandan chodyè a limen, anpi senti koulèv la avèk tout kòb la anndan mas dife a. L ap vire tou won, l ap fè bri, l ap rele tchuit, epi m di menm jan lajan an nan men moun kòb la soti a, li te touche vyann men moun nan. Nan biznis li soti a, m di tout sa k pral rive koulèv la la, se pou Trayile al fè menm travay la nan moun sa. Kondisyon an, se 72 è de tan. Epi m gen nèg pa m k ap simen lansan, m ap lage kabi, chodyè bouyi san dife, m ap lage lwil towo se granmoun, m ap lage lwil vòltije baryè, m ap lage sa m di se sa, m ap lage lèse m kòmande. Anpi, m ap simen degre, anpi rapidman, koulèv la menm senti ap boule ak tout lajan an. Lè m bese koulèv la desann nan piman, pwav, jiwòf la, li rele tchwiip! Anpi lè nou leve l nan chodyè a, nou lage l atè, anpi li fè yon boul, li plwaye. Lè li fè boul la, li plwaye, m bat li nan tèt, li pa ka leve tèt li. M met pye m sou mezi kòb la nan do l, anpi m kenbe tèt koulèv la, epi m di sa k pral rive w la, 72 èdtan, l ap rive moun kòb sa te sot nan men l ki vin fè sentiwon an sou ou la. Anpi m rale tèt la, klop, senti a kase, kow! Koulèv la rele tchwii, li detire anpi li mouri an plas. Nou pran kè saran, nou fè yon sèkèy menm longè avè l. Nou mete l ladan l, epi nou enstale koulèv la. Nòmalman, nou fè vèy koulèv la kòmanse apati de 10 è diswa. Lè l fè minwi, nou leve antèman koulèv sa. Se lasòsèlri. Lasòsèlri. Gen moun k ap tande m, yo ka konn s on blag. Gen moun ou wè tout efò l fè li pa ka kichòy. S on malfektè nan bitasyon an, fanmiy ou menm ki di jou li mouri se lè sa w a moun. Ou wè li pa ka ekri non, li ka fè sa pou dan griyen. Lapè Bondye avè w. Paske mal la, li fasil, se byen. La sorcellerie, se eritaj dè Ayisyen. Blan gen lamaji pou fè lòt bagay, men nou menm, jan yo te pote liv sa yo ban nou, depi dan lantikite, jan yo te moutre lamaji ann Ayiti a, se lasòsèlri yo moutre tout malfektè. Ala tout moun ou tande yo di w ki majisyen ann Ayiti, se malfektè li ye. Gen majisyen, gen malfektè. Lasòsèlri se malfektè. E m ta renmen legliz la souliye sa. Semans sa yo, moun pa gen dwa pè temwaye yo, paske lè w fèt, ou jwenn granpapa w te malfektè, li fè w malfektè, ou pa t gen lespri, ou pa t al pran pwen. Lè Jezi sove w, se pou w pale moun, pou y veye zo l ak malfektè, men pou w viv devan malfektè, se sèl Jezi pou w genyen. Paske konsyans yo pèdi. Paske dyab ki anndan yo a, yo fè yo trafike moun kòm biznis. E sa ak moun pou fè gwo lajan. Yon moun vann anpil kòb. E ou dwe mete aksan sou sa. Gen moun k ap di poukisa moun rete ap touye moun. Non, te m di w byen. Yo pa touye moun pou fè moun tounen bèf sèlman. Yon malfektè w wè k ap touye moun, fè moun tounen bèf, ay vann nan palan. Se yon malfektè pòv, yon malfektè twazyèm dimansyon. Men yon majisyen dènye grad. Li pa gaspiye moun. Li fè moun nan devni zonbi. Zonbi. Yon zonbi vann chè. Ou konn poukisa zonbi a vann chè? Ban m esplike w anvan m fini avèk sistèm sa. M t ap pran la. M pa fin esplike w istwa sa. Ban m fè yon ti kanpe l. Se avè l m ap fini. Ou konn poukisa fè yon zonbi vann chè? Ban m di w byen. Latibonit, Gonayiv, Senmak, Gran Dedin, Ti Dedin, Lachapèl, Dechapèl. Gade, te m di w byen. Pa bliye sa. Nan zòn sa yo, ou konn pouki se zòn sa yo m pran? M pran l dabò pou m ka esplike w kèk bagay. Zòn sa yo, moun yo plante anpil diri. Majorite moun k ap travay nan jaden diri sa yo se zonbi. Ou konn sa k fè yo itilize zonbi a? Paske zonbi a se yon aparèy miltip. Ban m esplike w kòman. Yon zonbi, avan menm ke yo plante diri a, ou konn sa yo fè avè l? Yo bay wou. Yo fè l tounen jèn gason, yo fè l tounen jèn fanm, yo bay wou, li sekle zèb la. Lè li fin sekle zèb la, non, eskize m, avan premye bagay yo fè lè y ap prepare diri a, yo raboure tè a. Sa k rele charite. Yo fè moun sa tounen bèf. Li tounen bèf, yo met chari dè tèt li, yo kale l ak frèt. Yo ka fè l fè yon 15, 22 jou, yon mwa, 2 mwa, l ap raboure tè sa an bèf chak jou. Maten, midi, swa, l ap travay, yo fè l tounen bèf. Lè l fin raboure tè a, yo pral fè l bat tè a. Kounye a, tè a pa ka bat avèk chari a, tè a pral bat avèk yon bagay ki rele wou. Kounye a, yo fè bèf sa tounen moun, yo ba l wou. Pou l rale 15, 22 jou ankò pou l bat tè sa. Lè l fin bat tè sa, yo ba l manchèt, kounye a pou l fouye tou, pou l plante semans lan. Lè l fin plante l kounye a la, li fin fè, kouman yo rele sa, pepinyè a. Kounye a, yo bay, lè li bon, yo pral fè sa k rele retransplantasyon. Li pral retransplante diri a. A vle di, kote ou wè yo fè diri a fè nich nan ti kwen an, e pa konsa li pral rete. Yo pral leve l pou y al plante l pa pye. Retransplante, yo pral retransplante. Se moun nan k ap fè tout bagay sa yo. Lè moun nan fin retransplante diri a, diri a leve. Lè diri a gen zèb nan mitan l, menm moun sa li rache zèb la ak men l. Lè diri a bon, menm moun sa koupe diri a. Lè yo fin koupe diri a, moun sa bat diri a, yo mete l nan sak. Lè moun nan fin mete tout pil sak diri a, fè depo diri a nan kwen nan jaden an, rapidman yo pral kale moun sa avè yon frèt, y ap fè l tounen chwal pou l bwote diri a. On sèl zonbi ka fè tout bagay sa yo wi. Li tounen bèf, li raboure tè a, yo fè l tounen moun, li bat tè a, li plante diri a, li rache zèb la, li koupe diri a, li bat diri a, li met diri a nan sak. Lè li fin mete nan sak, kounye a yo fè l tounen chwal. Li bwote diri a. Èske w ap konprann sa m ap di w la? Lè l fin bwote diri a, lè l rive li vide diri a atè kote pou li vide tout, yo fè l tounen moun. Kounye a pou li repran diri a sou tèt li ankò pou li bake l nan depo a. On sèl grenn moun ki fè tout sa. Moun nan, li bèf, li chwal, li travayè, li bourik, li tout. Tan pou nèg la peye 10 grenn moun nòmal pou travay, li pito achte 2 grenn zonbi ki p ap touche pyès mwa, k ap travay san salè definitivman. A vle di sa, li ka met moun sa nan travay la depi ane a la, san moun nan pa janm poze yon segond. E moun nan ap bay tout sèvis li gen. Li bèf, li chwal, li bourik, li travayè, li tout. Lapli, solèy, l ap travay. Sa vle di, yon peyi kon peyi Dayiti, kote nèg, kote mesye zonbifikatè yo konnen kòman pou yo zonbifye yon èt imen. Se Satan k montre kòman pou zonbifye yon èt imen. E m raple m t ap di w sa, m di w pou yon moun zonbifye, e pa sèlman lè moun nan di w leve ba w kalòt bèw, se pa vre. M te di w se yon seyans de 3 mwa edmi avan moun nan tounen zonbi. E lè moun nan vin pèdi, tounen zonbi, li pèdi memwa. Se nan tèt pou yo bat li. E m te di w moun sa a, y ap bat li 3 fwa pa jou, men se 17 gwo bout baton bizbòl yo. M pran egzanp baton bezbòl yo, men baton yo prepare a pi gwo wi. Se menm jan avèk gwo bagay yo konn pile pitimi yo. Gwo manch pilon yo. Men se avèk zoranj si yo prepare l. Bwa ki lou. Moun sa dwe pran 17 kout bwa maten, 17 kout bwa midi, 17 kout bwa bò 7 è dmi pou 8 è, nan tèt. E chak kout bwa sa yo ba li, san dwe sot nan nen l avèk vyann, e sèvèl li dwe tonbe. Poukisa? Se lè sa li kòmanse pèdi sèvo, fòk selil sa yo anile. E fòk yo kòmanse mande moun nan kòman l rele pou li kòmanse pa sonje. Pou yo bay plim pou l ekri, pou se madigridi l ap fè menm jan avèk yon timoun ki apèn ap aprann ekri. Se lè sa moun nan kòmanse zonbi. Lè w mande kòman manman li rele, li di w, Humm, manman, li pa konnen. Papa, sa w di a, se li l ap repete. Men lè sa, se apati de 3 mwa. Si w di wòch devan, li di w wòch. Ou di wòch la se pen, li di w pen. Ou di wòch la se mouchwa, li di w mouchwa. Se lè sa moun nan vin kòmanse zonbi. Men se pa mati, se pa soufrans, se pa kalamite. Ale di, yon moun ki fè erè, ki pa vle aksepte Jezi, ki fè erè, ki pa kite Sentespri fè travay li dwe fè anndan l, ou ta kite moun touye w. Ah, w a pral regrèt. Paske sèn nan pa dous. Se yon sèn tèrib. E pa bliye, de jou an jou malfektè yo ogmante. De jou an jou. Chak kote w tande gen yon grenn malfektè, li fè pepinyè. E se rezon sa k fè lòm ta dwe fè pridans ak latè, paske latè pyeje. Bondye te di sa nan Apokalip 12. Li di w malè a latè e a lamè. Apokalip 12, vèsè 12. Car le diable est descendu vers vous. Yo mete yo deyò nan syèl la, anpi se sou latè yo vin tonbe, anpi di w malè pou latè e a lamè, paske dyab la tonbe e li pral vin fè krim. E jodi a, le moun pa konn sa pou fè ak latè. Latè vin tèt anba, latè vin boulvèsan. Men yon sèl bagay ke m konnen, avec Dieu nous ferons des exploits. Avèk Bondye m pa pè sa yo. Ou menm tou ou pa ka pè sa yo. Ou tande yo. Men gras Bondye kouvri yo, ou pi fò pase yo. Ou pa dakò avè m non? 2 Wa 6, 16 di sa. Pa pè, pa krent. Pwisans pa w la, li pi fò pase yo. Men, pou pi fò pase yo, fòk ou bay Sentespri chans pou l demere nan kò w. Lapè Bondye avè w. Fòk kò a pwòp. Kòm yon tanp ki netwaye, yon tanp ki swa, yon tanp ki swave, yon tanp kote Sentespri a pa pè chita ladan. Peche pa ba Sentespri chans pou l chita nan kò a. Men si w ekspilse peche a, Sentespri ap chita anndan w. Lè dyab pral atake, l ap wè w an dife. Wi, lapè Bondye avè w. Sentespri a se dife. Tande byen. Lè m fin fè degre sa a, a minwi, nou leve antèman koulèv la. M make sou do sèkèy la, 72 zè de tan de kontra an egzekisyon. Sa vle di m evalye degre sakrifis sa pou 3 jou. Pou 3 jou. Lè nou rive devan bawon an, nou fin fè, nou fin bay modpas nou, n ay kote yo antere yon mò. Pandan jounen an, nou fouye yon fòs. Sou menm fòs mò a, nou antere sèkèy la avèk tout koulèv la. Epi m di 72 èdtan de kontra. Epi nou fè antèman an, nou fin antere l, epi nou retounen lakay nou. On premye jou pase, dezyèm jou, segond menm ki bay 72 zè de tan an la. Pandan misye leve nan maten, nan menm lè m te voye achte avèk 500 goud nan men l lan, pou m te pran monè 100 goud la, Menm lè sa a, misye leve pandan li pral foure kle a nan dèyè kadna a. Epi dyab ki rele Trayilè a desann sou misye tankou se yon toubiyon. Li kouvri misye. Epi li frape misye atè. Piw! On sèl frap atè a, senti a fè krrrr tankou se yon bagay ki moulen. Anpi kolòn vètebral misye pete twa kote. Pandan misye ap rele anmwe atè a, l ap vire tou won, epi san ap sot nan nen, nan zòrèy misye. Senti misye pete tout. Pè ren yo, pè ren yo. Yo fè labou, yo fè tankou se yon soup, yo pile. Epi kolòn vètebral la pete twa kote. Pandan misye atè a, lè pou yo leve misye mete sou machin, se kat moun ki foure men anba do misye, paske pati sa a, sa fè labou nèt. Lè yo rive lopital a misye, doktè pase misye nan aparèy, yo mande ki machin pwa lou ki kraze misye, ki pase sou li, paske ren misye fè labou, anpi kolòn vètebral misye, rèl do a pete twa kote. Doktè di, mezanmi, si e pa machin ki kraze misye, misye kokobe, li kokobe nèt. Misye p ap janm leve kanpe ankò, paske pa gen pyès espesyalis nan mond lan ki ka fè anyen pou misye. Lè manman misye ak papa misye tande sa, yo voye rele yo andeyò, madanm misye voye rele yo, rezolisyon yo pran, y ap al kay djab a misye paske yo wè se espedisyon ki kase senti misye. Bòkò toujou di li kapab. Yo fè misye vann tout sa l gen nèt. Men mwen menm m toujou rete rete m la, kounye a boutik la fèmen, moun yo kontinye vin pran nan men m. On lè konsa, pandan m devan m wè madanm nan ap pase, epi m rele madanm nan, madanm misye, m di, o, vwazin, e pa menm ou ou pa di m bonjou tou. Li di, vwazen mwen, m pa gen anyen avè w. M di, non, m di, mwen k pa gen anyen avè w. M di, vwazen an la byen pwòp, se li menm depi lè li fin achte kay la, li fè m ènmi, li met biznis li, li pa salye m. Men mwen m pa gen anyen a misye. M di m tande misye gon pwoblèm ki pase l la, menm lè w ap pase m wè w byen move, m wont pou m mande w kòman vwazen an ye. Men, se vwazen m, epi se biznismann a biznismann nou ye. Ban m nouvèl vwazen an non. Li di a, vwazen, yo anile mesye a. M di ban m ti kal non, sa k pase? Li di, te kwè, depi lè w tande vwazen mesye a fin tonbe la, senti mesye a ap tou de ren misye kraze. Anpi kolòn vètebral misye pete twa kote anpi yo tonbe an enfeksyon la. Li di lè misye pipi ou pa ka pran sant pipi a non tankou se yon bèt ki mouri. Anpi li di misye vin anfle. Paske doktè di konsa ren an kraze yo. Yo pral pèmèt ke san an pa sikile, kè a pap jwenn mezi san pou l jwenn. Paske pati k sikile san nan kò èt imen an se ren an avèk kè a. Li di in fwa ke ren an pa bon, san pap ka sikile jan pou l sikile, misye pral atake yon maladi k rele dyaliz. Sa vle di san misye pral tonbe an enfeksyon. Se yon aparèy kounye a, misye pral depan de li. Fòk yo lave san misye prèske chak 15 22 jou. Sa vle di depi l atake 8 jou san an pouri. Paske ren an pa voye san ba kè a. Ale di, misye ka viv sèlman, l ap kokobe pandan 1 an, li ka viv 1 an, 2 mwa, 3 mwa. Ale di, li pa ka viv 2 zan. Se sa doktè di, les grands spécialistes. Kounye a misye kòmanse anfle. Misye vin tou nwè. Paske san l pa ka sikile, lè misye pipi, tankou se yon bèt ki mouri. Anpi pye misye vin mou. Tankou se fil sa a. Madanm nan ap esplike m, li di, mezanmi, m pral mennen mesye yon kote lòtrejou. Se lè m pran sant yon vyann k ap boule. M di taksimann nan kanpe moto a, lè m kanpe m wè se pye mesye a k ap boule. Mesye a pa janm santi si pye l ap boule non. Tandiske mòflè ap manje pye misye, misye pa santi sa. Pye a kole sou mòflè a ap boule. Lafimen ap moute, sant la ap moute, misye pa santi l ap boule. Ale di, pati pye yo kole nan kò misye, men yo pa egziste. Misye anestezi a 200 pousan, mistikman. Li di vwazen, misye ap mouri. M di si nou pa mete pye nou nan bon plasman. Misye deja mouri, m di men m pa ta swete sa paske m wè misye jèn. Li di mwen m pa konn anyen, li di mwen tout sa m gen fin pase la. Li di kounye a se ti bagay ki nan boutik yo m pral vann. M di w ap vann yo, li di m di m ap achte yo. M di m ap achte. Li di w ap achte vwazen? M di wi. Anpi l ale ankese yo, li fè pri, anpi li mande m tan, m peye l. M di e bwa etajè sa yo? Ou p ap vann yo? Li di wi. M di enben, m mèt rele yon bòs vin dekole yo? Li di m wi. M pa bezwen bwa yo non. Men m ap achte etajè a, m ap jete yo paske m pa vle wè boutik la nan zòn nan. Fò m retire bwa yo. Legliz te m di w byen. Sonje a ment repriz m di w lemond frajil. Lemond frajil. E m fè retire bwa yo. Lè yo fin retire yo, m peye y. Anpi m pran tout vye bwa yo, m lage yo dèyè nan yon gran lakou m gen. Moun ki konn boule bwa vin pran yo, ale avè yo, men m pa bezwen menm achte yo. Bon, kounye a pa gen boutik la ankò. O o! Tantan mwen pase boute, m di vwazin, tanta, e pou ban m nouvèl vwazen an wi. E se pou w di l m mande pou li tou. Di mwen m pa gen anyen avè l. Li di m tou di sa wi. Li di m pa gen pwoblèm bay sa yo. M di wi. Men gon lè, yon bèl aprèmidi, m wè madanm nan parèt. Li di vwazen kòman w ye la? M di m trè byen bay sa yo. Li di bon. Li di sèt fwa si vwazen, m pèdi espwa nèt. M di sa k pase? Li di kounye a la, men mesye a di m konsa, pou mizè li wè li pase, pou soufrans li wè l pran, daprè revelasyon l fè, li wè l deja mouri. Li di m li p ap rete kay bòkò ankò, se pou m mennen li tounen lakay li. Li di gon ti kòb moun pa y a li wè li pote pou li. Li ban m ti kòb pou m achte 2 chemiz pou li avèk 2 pantalon twal. Misye di li p ap mouri kay bòkò, l ap mouri nan men Jezi. Lapè Bondye avè w. M di madanm nan wè kounye a la maladi a fè misye pèdi memwa. Paske yon nèg pa ka pran gwosè modèl espedisyon sa pou l ap pale de Jezi. Sa Jezi ka fè nan bagay sa? M di kounye a misye kokobe madanm. M di fò w ka pale a misye tou pou w di misye se yon kokobe l ye kounye a se ou k ap deside. Misye pa gen afè konvèti. Li di adye mesye, mesye sa w wè la, depi w wè li di w li pran yon desizyon, sa w wè li di w l ap fè a. Se li l ap fè wi, pa moun, pa gen moun k ap di m di enben depi w al nan legliz sè m, se kounye a w pèdi batay. Li di hum. Manman li dakò, fanmi li dakò, mwen m dakò tou. Men fi ap pale avè m li pa janm konnen si se mwen k fè sa. Legliz tande byen. Yo vin a misye vre nan jedi. Pou vandredi yo pase a misye, yo sot kay bòkò a. Epi tout bagay tèt misye tou kite yo kay bòkò a, li di piga w antre anyen maji lakay. Tout sa li te gen lakay li kòm ti maji, bagay sa yo. Li fèmen tout nan kafou a, li boule tout. Epi li voye chèche pastè yo, yo priye avè l, li konvèti. Lè m wè misye konvèti, m kontan. M di bon kounye a li pèdi nèt. M di kounye a li pèdi batay nèt. Kounye a m nan zòn nan, m sèl kòk chante, mwen k ap koupe rache. Legliz, misye sou chèz woulant. Chak dimanch, se anfas mwen yo rete. Chak dimanch, m wè madanm nan pran misye pou li pase mennen l legliz. Men m wè de pye yo pandye devan tankou se yon fil konsa. Pye yo mouri nèt. M di w li boule nan mòflè moto, li pa santi l. Epi misye vin nwè, li vin anfle, anfle. De jou an jou, misye vin pi mal. M ap tann kilè pou misye mouri paske m konnen misye pa ka viv. Epi gon bèl maten, pandan madanm nan pral vin achte kèk bagay nan men m, paske m t ap vann, li vin achte nan men m. Pandan l vin achte, epi l di m konsa, Vwazen, ou pa konnen pandan mesye a konvèti la, pa t gen anyen k ret ankò non, vwazen. Tout sa k te genyen fin vann, ti tè andeyò fin vann, ti bagay ki te genyen fin vann. Li di s on sèl ti bèf. On dènye ti bèf ki te rete. Li di se on ti towo wi, nou vann manman an, se ti towo a k rete. Kòm dènye bagay, dènye rekou. M di si misye mouri, n a vann li. N a konplete kòb la. Menm si on sèkèy n a achte pou n antere misye, paske m p ap vann ti kay la, m ap kite pou timoun yo. Paske sa a, si m vann li, timoun yo fini nèt. Bay sa yo. Li di vwazen w pa konnen misye. Nan legliz kote misye mache a m tande y ap fete mwason. M te kwè misye rele m li di m gon bagay pou esplike m depi avanyè. Misye di m konsa tout sa li genyen bòkò manje tout. Men lè li vin konvèti a se lè li vin pòv. Li pa ka fè anyen pou Bondye a. Se lè sa li konvèti. Li di li p ap mouri san li pa fè yon jès ak Bondye tou. Lapè Bondye avè w. Paske tout sa li genyen bòkò manje tout. Men l ap tande, bòkò pa t janm di kote li prale, l ap tande mesaj ki di Jezi ap bay lavi etènèl, li di gon bagay pou li fè pou Leseyè. Lapè Bondye avè w. M di, sa li pral fè pou Leseyè? M di madanm te m di w byen. M di kòm ou di mesye a tout sa li deside pou li fè, li fè l. M di men kounye a li kokobe. Se ou k pou deside. M di kounye a la, non sèlman li fin ba bòkò manje tout sa li genyen, Atò kounye a la, y ap al fete mwason pou yo kouvri legliz. Kounye a y pral vann ti bèf pou bay kòb bay pastè, pou l al fè pastè rich ankò. M di w dakò bagay sa? M di w pral kite pote kòb bay pastè yo pou fè afè nèg yo mache pi byen, anpi ou menm ou pral rete nan mizè a timoun yo. Li di mesye, m te di w sa deja vwazen, se yon mesye depi w wè li pran yon desizyon, sa li di w l ap fè a. E si m gen malè m di non, li ka fè move san, li mouri sou kont mwen, fanmi li pral di se mwen k tchwe l. Epi manzè, tout kote manzè pale, m pale, li bare m. L ale. Vrèman vre, jou mache Ench lan, jou mache palan, se samdi. Gen de jou, gen mèkredi. Men mèkredi pa pou palan. Mèkredi se pou poul, e pa pou bèt kat pye yo. Men samdi se gran jou palan. Nan vandredi swa, vandredi aprè midi, potko fin swa nèt, m gade m wè yon ti mesye wo chèch k ap pase avè yon ti towo bèf. Depi lè m wè l ap pase a ti towo bèf la, m wè l ap fè wout koridò kay miche a, m di e pa anyen. Sa se ti bèf la. Yo pase antre nan lakou a vre, epi aprè, madanm nan vin achte espageti nan men m pou l al fè pou frè a, pou bòfrè l. Li di, vwazen, pa yon mesye wo k pase la? M di wi. Li di, se gran frè mari m nan wi. Li di, se pou li m pral fè manje sa. Li di, se ti bèf ou wè a, se sèl sa k te rete, m tande li pral bay li nan legliz la. M di, a, m di, se paske ou manke gen fanm sou ou. M di, ou te dwe di dezòmè sa p ap vann. Li di m di w sa deja si fè move san, y apre di mwen k touye l, mwen m p ap pot chay sa. Anpi m fin vann li, l ale. Legliz tande byen. Samdi maten byen bonè, yo mete misye sou chèz woulant li. Frè a avèk bèf la, madanm nan ap pouse l, y ay nan palan. Lè yo retounen, yo retounen bò 4 pou 5 è aprè midi, yo fin vann ti bèf la. Yo rantre anndan, yo fin bay sa yo. Kounye a madanm nan vin achte bagay nan men m ankò pou l al fè manje. M di kounye a la, ou pa tou sezi kòb la nan palan? Li di adye! Li di misye vann ti bèf la pou 990 dola. Menm ti dola a misye pa vle retire nan ti bèf la. Li di misye di, li te vann yon tè la, li ba bòkò a tout kòb la nèt. Ki di t ap fè m leve kanpe nan yon anvwa nan mitan kafou a. M fin bay kòb la, li mennen m nan mitan kafou a, li fè m fè nwit lan m pa dòmi. Nan maten m vin pi mal e m pa ka di anyen. Li di sa m p ap retire anyen ladan, menm si m mouri. M ap fè yon bagay pou Leseyè. M di madanm, se pa misye k ap pale a tèt non, misye fou, tèt misye pati. M di maladi a fè misye ap reflechi chita nan yon kwen, se yon biznismann li ye, li pa ka fè anyen pou timoun yo, anpi tèt li pati. Li di genlè sa vwazen mwen, m pa konprann anyen. M di an. M di si tèt misye pa t pati, menm se 90 dola li ta di w retire, achte yon de mamit di met la pou timoun yo. Menm 5 kòb li pa vle retire, m di fò w gentan wè misye yon nèg ki pèdi memwa. Li fin achte, l ale. Legliz tande byen. Sa fèt nan samdi. Demen maten dimanch lan, se fèt mwason an. M leve byen bonè, m vin ouvè biznis mwen. Epi m kanpe devan, lè l fè bò de 8 è, m gade m wè madanm nan k mete misye devan, sou chèz woulant li, li pouse misye, aprè li mennen l legliz la. Lè misye pase, misye pa t konn salye m, men depi lè l fin konvèti a, li salye m kounye a. Pase di m vwazen kòman w ye? M di a mwen li m anfòm wi, m anfòm nèt. M di m anfòm. Li pa t janm salye m. M di misye m anfòm nèt kounye a pase misye pa al la pou yo anmède m ankò m anfòm nèt. Epi yo pase a misye. Yo pase a misye ale avè l. Men m wè pye yo pandye. M di w p ap janm leve kanpe ankò jous ou mouri pou w pa janm atake moun ki pi pwisan pase w. M di lè w vin nan yon vil, ou wè tout moun ap danse sou yon pye. Se sou yon pye pou rete, pa vin mete lòt pye atè. Bagay sa yo. Legliz tande byen. Y ale, y ale nan mwason. Mwen m pa konn anyen. Lè l pral fè bò de 5 è aprè midi. Lè m gade, m wè gon moun k ap vin pa anba, madanm nan pa dèyè pote yon ti valiz ki te gen bib ladan, epi m wè moun nan ap vin ak de men anlè. Lapè Bondye avè w. De men anlè. Men tout moun nan zòn nan, tann mwen non, m pral esplike w. Tout moun nan zòn nan kanpe sou de ran. Yo di, kiyès sa a? Menm mwen tou, m di, a, genlè. M di yon moun ki sanble ak misye nan eta sa. Paske m pa konprann. Paske degre m fè a, depi m fin antere koulèv la, moun sa kokobe, l kokobe nèt. E li dwe mouri kokobe. Misye ap pase de men anlè, misye ap pase devan m. Se lè misye rive devan m, l ap pase epi m voye je m gade, m byen gade, m wè se misye k ap vin ak de men anlè atè konsa. Epi misye ap pale, misye ap pale, misye ap di mèsi Seyè, de men misye anlè konsa. Madanm nan dèyè a, m wè misye avè madanm nan avè de men anlè konsa. Tout moun nan zòn nan kanpe sou de ran, paske yo konnen misye p ap janm leve kanpe ankò. Tande byen, mwen m pa t konn sa k pase a. Pral konnen w pral konnen tou, tande non. Lè yo fin pase, yo antre. Epi yon louwanj pete anndan. Yo fin adore, règ adore. Epi madanm nan soti pou vin achte bagay pou y al fè manje. Epi lè li parèt, m di vwazin, sa m wè la? Li di, mezanmi, vwazen, pa gen anyen Bondye pa ka fè non. M di, men sa l ye la, vwazen, m pa konprann. M di, yon mirak pastè a fè konsa? Li di, non, e pa pastè a k fè l. M di, men fè yon ti pale avè m non. Li di, epi ti bagay sa mwen m pa ka esplike li menm. Li di, mwen menm, sèlman m wè lè lè a rive, pastè a fin priye, li di tout moun k ap sipòte pou yo kouvri twotwa a, avanse avèk anvlòp sakrifis ou a. Li di, mesye a di m pouse l. Li di, kòm bwat la, se sou yon tab li ye, chèz woulant lan ba. Li di, lè mesye a rive, l ap eseye ose kò li pou li ka lage anvlòp la nan bwat la. Epi li di, m tande gon vwa k di mesye a, men leve kanpe pou depoze l non, lapè Bondye avè w. Epi li di mesye a leve kanpe bwat devan tab la. On sèl leve, misye leve kanpe a, anvlòp li an men li depoze li fap, epi misye rete de men anlè. Depi devan tab la jous li rive lakay li, de men anlè. Misye tou kite chèz woulant lan devan an wi. Ou konn sa k ban m pwoblèm? Degre m fè a di m konsa, moun sa kokobe l kokobe nèt. Jezi di se pa vre. Legliz di m yon bagay. Jezi di se pa. Lafwa ka fè gwo bagay. Lafwa ka fè sa w pa t panse. Legliz tande byen. Misye egzekite sa Malachi 3 vèsè 10 di. Mete m aleprèv nan dim ak ofrand, m ap ouvè pòt syèl la. Mwen menm, m konnen pa gen pyès espesyalis ni majisyen ki te ka fè misye kanpe paske m fè l avèk mechanste, paske m tiye koulèv la e m antere l. Pou misye ta leve kanpe, fò m ka fè koulèv ki pouri a tounen yon koulèv vivan ankò pou li ta leve kanpe. Men yon fwa ke koulèv la mouri, li pouri, li kale vè, misye pèdi senti l, li pèdi l nèt. Se konsa. Men te m di w byen. Tout kote pouvwa maji a fini, pouvwa Bondye avanse. Lapè Bondye avè w. Lamaji gen limit. Men pouvwa Bondye pa gen limit. Èske w la ansanm avèk mwen? Pouvwa Bondye pa gen limit. Se sa k fè, chak fwa m rive nan faz misye, m toujou santi m gen pouse pou m di legliz la, si li pa t fè sakrifis la ak tout kè l, li te ka kretyen men li rete kokobe nèt wi, lapè Bondye avè w. Si li pa t janm wè valè kòb l ap bay bòkò pou li di si travay Bondye ap fèt, fò m fè yon sakrifis, li te ka rete chita nèt. Li t ap kretyen men kokobe. Men yn fwa ke lafwa l se yon lafwa aksyonè, lesyèl fè yon aksyon avè l tou. Lapè Bondye avè w wi. Jan w konprann Bondye a, se konsa Bondye pran w tou. Se sa k fè m ap di w sa, semèn sa se premye semèn senkantèn nan. M bezwen kèk grenn moun ki aksyonè anndan senkantèn nan pou lesyèl fè yon aksyon avè l. Lapè Bondye avè w wi. Pou lesyèl fè yon aksyon avè w. E m kwè ke dimanch swa, nan premye semèn sa pran fen, n ap kriye viktwa. Men n ap kriye viktwa avèk kèk sòlda ki aksyonè, k ap di, Seyè, anndan senkantèn nan, men defi pa m nan, leve l. Anndan senkantèn nan, m fè yon aksyon, ou menm, fè dega pou mwen tou. Lapè Bondye avè w. Ban m yon temwen, ban m yon temwen. Nou bezwen moun k ap fè sa. Labib di jan w pran Bondye a, se konsa l pran w. Li di w mezi w simen an, se mezi w ap rekòlte. Si l te wè kòb ti bèf la twò chè pou l te bay Bondye, Bondye t ap di, wi, lè w vann tè yo, ou bay bòkò tout. Men mwen menm li menm m pa merite anyen. Enben, pa gen pwoblèm, m ap sove nanm ou, rete chita chita w la. Lapè Bondye avè w. Men l fè yon aksyon, Bondye fè yon aksyon tou. Legliz, ou vle m di w yon bagay? Dimanch li ye, Bondye ka fè aksyon pou moun ki kwè. Wi, lapè Bondye avè w. Labib di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ak tout moun ki kwè, dimanch swa, si w kwè nan rekèt ke n ap genyen pou n klotire premye semèn sa a, Epi pou yo kontinye, ou ta jwenn temwayaj vivan andedan senkantèn nan, Labib di si w kwè w ap wè, mete Bondye aleprèv. Lapè Bondye avè w. Mete Bondye aleprèv. Sipòte travay sa a ki bezwen sipò legliz la. Sipòte travay sa a ki bezwen ou. Epi di Bondye, m ap sipòte travay la avèk sa w ban mwen ak sakrifis pa m, men mwen menm tou, temwayaj ke m bezwen an, men kite m, m pa bezwen konnen. Pastè pa bezwen konnen. Men lè Àn t ay bay Bondye vant li an sakrifis, Sakrifikatè a pa t mande l sa l bezwen. Li di ke sa w bezwen an, ke Bondye Izrayèl la ba. Enben, Àn se yon pitit li te bezwen. Se yon pitit li jwenn. Men si Àn te bezwen lemonn, li t ap resevwa lemonn. Paske sakrifikatè a di ke sa w bezwen an, ke Bondye Izrayèl la ba ou l. Legliz te m di w byen. Bondye se yon Bondye abondans. Tout sa lòm bezwen nan men Bondye, li ka jwenn li depi l ap bon pou ou. Lapè Bondye avè w. Sa k p ap bon, li p ap ba ou li, men tout sa k ap bon pou ou, lakay Bondye genyen l. Lè w mete Bondye aleprèv, l ap pete pòt syèl la. Bondye beni w. Konbyen moun la k prè pou sipòte travay sa pou dimanch si Dye ve? N ap gen 7 rekèt de priyè, n ap kanpe devan Leseyè avèk anvlòp nou nan men nou pou n di, Seyè, m sipòte travay ou a, ou menm tou, sipòte pwojè m nan. Èske w di amèn? Èske w dakò sa, en? E m kwè menm jan Bondye fè mesye sa leve kanpe avèk dènye dimansyon maji sa. Kèlkeswa moun la, yo ta fè yon degre sou lavi l, yo ta fè yon degre majik sou non w. Se pou syèl la mete dife dimanch si Dye vle. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Se pou boutèy eklate, se pou dyab rasyal ki kanpe, se pou syèl la frennen yo, mete yo atè. Leve men w anlè, kriye viktwa o non de Jezi. Kriye viktwa o non de Jezi. M ap kòmanse kriye viktwa depi jodi a paske dimanch swa m kwè Bondye gen anpil temwayaj l ap ban mwen. E temwayaj sa yo, anndan senkantèn nan, w ap temwaye la grandè di Toupwisan. Moun ki prè pou fè sa, m gen kèlke grenn la devan m la, si w vle ou mèt nèke pase di ban m yonn a la glwa de Dye. Moun ki vle fè yon aksyon pou Leseyè. Pa pou mwen non, pou Leseyè. Yon moun ki vle fè yon aksyon pou Leseyè. Nèke pase, pase ou vin pran pa w la. Pa kite se moun ki vin ba w li. Di ban m pa m nan. Kot madanm mwen? M konnen pwojè w la anpil. Pa kite moun vin double w. Ou te dwe leve anvan. Kite yo double w. Bondye beni w. Bondye beni w. Anyen pa enposib a Bondye. Gen moun ki bezwen gen lajan yo bay manman yo. Yo bay papa yo. Men lakay Bondye, lè w sipòte travay sa ki bezwen sipò w, lesyèl ap sipòte w tou. Alelouya. Lesyèl ap sipòte w tou. Si mesye sa pa t vle fè yon sakrifis, li pa t ap beni. Men Bondye fè l kanpe. E menm Bondye sa ka fè w pwojè w la kanpe. Menm Bondye sa ka fè temwayaj ou gran pandan semèn sa. Menm Bondye sa ka fè dyab ki kanpe a pèdi batay la o non de Jezi. Ke Bondye fè pwovizyon o non de Jezi. Ke Bondye fè pwovizyon o non de Jezi. Anyen pa enposib a Jezi. Bondye beni w sèvitè. Ke Bondye fè gras. E m kwè ke Bondye fè si w gon pwojè k mouri ke Bondye fè l kanpe. Si w gon pwojè ki anile ke Bondye fè l kanpe. E nou deklare ke dimanch si Dye vle ke lesyèl fè yon mèvèy eklate isi a, andan senkantèn sa. Ke dyab pèdi batay. Ke dyab rasyal pèdi batay o non de Jezi. Jèn gason, y ap goumen ak fòs yo. Dyab la bare w, ke Bondye fè yon bagay espesyal. Lamaji pa pi fò, men pafwa ou pa konn lamaji, men yo lage yon degre maji dèyè w. Ke lesyèl kòmanse kanpe depi. Ki te apèn ap devlope. Lè m te dyab wi. Depi se moun nan zòn nan, se nan men m yo te konn achte. Pandan dèzane, se mwen ki te gen, ale, mwen te gen plis kliyantèl. Epi pa gen lòt biznis tou, gen lòt ti bagay, men se mwen ki te gen yon bon biznis nan zòn nan. Te gen yon ti kay anfas mwen, yon ti kay 3 pyès. Yo te mete alavant. Men m wè li twò piti, m di, a, sa m pral fè avèk ti kal bagay sa a? M pa t janm enterese achte, li te ret la. Aprè 4, 5 mwa yo ma ka vann ladan, gon jèn gason ki soti yon kote, epi m wè li vini, li achte l. Lè misye fin achte, li repare devan an, li fè ti aranjman, epi aprè li fin fè ti aranjman yo, epi m wè li make boutik. M di o. Anfas mwen an la. Boutik.